Rebonswa Ayiti dabò, rebonswa Ayiti toujou. Pèp ayisyen, bon, mwen vle pale avèk moun ki enkredil k ap di, oh, èske se vre sa m ap di la konsènan dekapitalizasyon sistematik ke lentèlijentsia dominikèn sipòte pa yon franj de lentènasyonal ap fè an Ayiti? M pral ban nou kèlke egzanp senp. Lontan, lè yon moun bezwen al achte, ou fè tikè, ou al Etazini, epi ou travèse an Chin, pou w al achte pwodui ke w vle achte yo. Akoz de akò komèsyal ki vin genyen de la Chin e la Repiblik Dominikèn, majorite sa w te bezwen al achte an Chin, yo ale yo stoke l la a Sendomeng. Sa vle di yon moun pa bezwen al an Chin pou al achte rido, pou al achte boyo, pou al achte kwakseswa. Ou janbe Sendomeng, epi ou achte l. Nou gen Sina la, ilèvre ke se pa yon konpayi nasyonal, men li te la kanmenm. Li te konn fè ansachaj, sa vle di ke l achte siman an tou fèt, li jis vide l nan sachè epi l ban nou nou. Aktyèlman la, siman k ap fèt an Ayiti a la, ke nou genyen an, se Sendomeng li sòti. Yo tou fè ansachaj la, epi se trelè dominiken ki pote l an Ayiti. Pa menm gon desans kote ke ta di, bon, li sòti nan pwen kote li sòti an Repiblik Dominikèn, pou fasilite transpò la, se chofè ayisyen yo k pou ta jwenn li, debake l sou kamyon ayisyen pou Ayisyen viv, non. Dominiken asire l de transpò la vè kèlkeswa lye li an Ayiti a. Sa vle di kamyon ayisyen yo kanpe la, yo p ap fè anyen. Lòt bagay ki senp pou nou konprann, anrichisman Repiblik Dominikèn ap fè akoz de ensekirite ak an Ayiti. Tout apatman ki te 300 dola ameriken le mwa Sendomeng, yo desann li a 100 dola. E pandan yo desann li an, yo konstwi de zòn, yo fasilite de teren avèk Ayisyen, e kiyès k ap konstwi ankò? Ouvriye ayisyen. N ap konstwi kay pou Ayisyen vin rete, Ayisyen ki gen mwayen, Ayisyen ki pral lekòl, Ayisyen k ap vin kreye Sendomeng. Pandan ke Ayiti gen menm tè a, yo gen menm siman an, menm blòk la pou n ta fè kay pou nou menm Ayisyen rete. Zouti ensekirite sa w wè k gen la a, se yon zouti politik li ye. Pa bay tèt nou manti. Yo atake Ayiti nan sa ki primòdyal nan pwodui transvèsal, tankou gazolin nan. Pa met tèt, pa mete Izo, pa mete Ti Lapli, pa mete Manno nan dimansyon ekstrèm. Bon, dayè, pou mwen menm, yo pa menm konn sa y ap regle a. Sèlman, yo peye yo pou yo fè sa a. Yo peye yo, paske si w bezwen detwi Ayiti, nan ti rès sa k rete la, se nan gazolin nan. E patwona a, mesye, kale je nou, ti sa k vle rete yo. Paske lè yo anpeche Varreux, lè yo anpeche Thor fè distribisyon gazolin nan, se peyi a yo tou bloke. Sèvis ransèyman dominikèn melanje avèk sipò de lentènasyonal, yon franj de lentènasyonal ki bay aval yo pou yo detwi Ayiti a, yo atake Ayiti nan kè l. Se lagè ki deklare la. Lagè deklare a pèp ayisyen. Se sa pou n kale je nou, ouvè zòrèy nou pou n tande. Lè w wè yo bay M30, e m ap di yon bagay klè, A chak fwa ke lapolis la achte yon blende, y ap dote nèg Gran Ravin, Matisan yo de zam ki ka pèfore blende a pou kreye yon psikoz de pè lakay lapolis la, pou l pa kanpe, pou li pè bandi, e yo gen des experts k ap ede yo. Kidnaping nan, ensekirite a, se yon bagay byen kalkile. Gon etablishment ki chita la menm, k ap reflechi, k ap di kijan pou l destabilize peyi a. M wè nou pè pale. Klas mwayèn nan m wè n pè pale. Nou pa gen dwa pè pale non. Fò n di verite a pèp la pou yo konnen. Paske gon bann moun, e sa fè yo zonbifye nou, yo kraze lekòl nou, Yo fè nou rayi Ayiti, paske pou fè politik an Ayiti, fò w renmen peyi w. Premye bagay yo fè, yo fè w rayi Ayiti, yo fè w pa kwè nan Ayisyen, yo fè w dezespere, yon fason pou yo pran peyi a nan men nou. Chak fwa ke lapolis la ap gen materyèl, y ap ba yo lòt materyèl ki pi pwisan, yon fason pou yo ka toujou bloke kesyon distribisyon kabiran an. Se yon bagay politik. E fòk gon revèy nasyonal, fò sosyete a leve kanpe kont vagabondaj Sendomeng ap fè e ki apiye pa dè entènasyonal e dè konze o nivo nasyonal. Paske yo pran yon bann jèn gason ki pa konn ni li ni ekri, yo kreye dezespwa lakay yo, yo pa kite lekòl, enplante nan kominote sa a, yo ba yo sèl mwayen de sibzistans, pran zam, fè dezòd, kraze peyi a yo menm pou fè enterè yo. Lè yo bloke gaz la, sa k pral pase? Lopital pa ka fonksyone, bank pa ka fonksyone, makèt pa ka fonksyone, pa gen okenn enstitisyon nan peyi a k ka fonksyone paske pa gen kabiran. E yo bloke EDH pou l pa bay kouran. Depi pa gen enèji nan yon peyi, peyi a kraze. Se sa k ap fèt la a. Se yon plan sistematik. E nou mande patwona a, moun ki nan gaz la leve kanpe. Menm jan nèg yo ka envesti kòb pou yo kraze peyi a, e pou nou envesti lajan tou pou nou ranje peyi a, e pou nou fout vakabon yo deyò. E sa k ap fèt la. Donk, pa gen moun ki enbesil. Nou bloke peyi a, mesye. Nou bloke agrikilti la. E kèlkeswa prezidan oubyen moun ki ta parèt li di l pral rehose agrikilti la, w ap wè la Repiblik Dominikèn kanpe an kwa. Egzanp, Jovenel Moïse te deside kanalize yon branch la nan rivyè Masak la pou te ka wouze yon ansanm de ekta tè. La Repiblik Dominikèn envesti pou kraze pwojè a. E l bay lajan a des Ayisyen konze vòlè materyèl yo vin pote yo Sendomeng pou vann. E sa fè anpil materyèl pèdi sou chantye a, paske la Repiblik Dominikèn depanse lajan pou l kraze tout sa Ayiti ka fè ki bon. Fò nou denonse l. E fò n denonse Luis Abinader ki son Siryen Libanè, ki asosye l a de Siryen Libanè, ki rayi Ayiti. E pa tout Siryen Libanè non ki rayi Ayiti. Genyen k renmen peyi a, ki vle rete. Men genyen se vakabon yo ye. Yo pa kwè nan enèji, yo pa kwè nan agrikilti, yo pa kwè nan sekirite. Yo kraze endistri touristik nou an o pwofi de la Repiblik Dominikèn. Se menm lanmè a n genyen, se menm rivaj a n genyen. Se menm otèl yo. Kwizin nou an pi bon pase yo. Non! Yo detwi pa nou an pou yo kapab monte pa dominiken an. Nou mande yon sursaut national, yon réveil de la classe moyenne, yon réveil de l'élite intellectuelle haïtienne, yon réveil de l'intelligentsia nationale pou n kanpe pou n di pwojè sa pap pase. Ayisyen, Ayisyèn, lè a rive pou n leve kanpe. M konnen m ka fin fè voice sa a. Entèlijansia sa a pral chita di kèt ti nèg sa a kijan pou n fè pou n elimine l. Paske nou pap ka achte m. Paske mwen m renmen Ayiti, nou pap ka fè m rayi l. E pandan mwen m renmen l la, gon pakèt lòt moun ki renmen Ayiti tou. Ayiti pa pitimi sangadò pase pitit li yo la toujou. Mèsi anpil. Ke sak vle konprann konprann e tout sak vle goumen ann met men. Telor Franklin.